Yo, mesye, m ap fè yon live wi, nèg ki la, nèg ki deyò a k ap plede pale a menn. Bon, m fin fè yon videyo pou m al lage avan m lage videyo a. E m di ban m fè yon live la menn byen rapid. Nou konnen gen lè m fè silans epi gen lè m reponn. Semèn sa e lè m chwazi pou m reponn. Ou konprann? Men m gen lè m fè silans mwen tou. E m wè Morvan, Morvan poste manman Obed nan men m, nou di si l depale e ke n ap touye manman Obed. Morvan, degouden sa Dimitri Vorbe ba ou a, pran kòb, pran kòb Dimitri Vorbe ba ou a tande granmoun. Manje degouden w nan men Dimitri Vorbe tande. Ou tande sa m di w? Degouden Dimitri Vorbe ba ou a, manje l. Ou konprann? Men Morvan di, Morvan di e manman ti patnè a nan men nou la. Ou konprann? Manman ti patnè a nan men nou e ke nou di konsa e ke mwen kenbe l e ke si l pale e ke si ti patnè a depale m ap touye l. Ay! Bon, bon, nèg ekri m, mwen, kiyès k ap ekri m nan? Ayisyen, Ayisyen ki tout ki bò? Ayisyen toupatou. Ayisyen toupatou di m chinwa yo bay manti sou Messenger. Ayisyen toupatou di m chinwa yo bay manti sou Messenger. Morvan gen chinwa menn. E pou vòlè yo met Morvan deyò akademi menn. E pou vòlè yo met Morvan deyò akademi. Ou wè kote m kouche menn lakay mwen menn. Epi dayè di w konsa, mwen gen manman, m gen manman Obed nan men m, e ke si Obed depale, ou konprann mwen? Ayy! Mwen m pap menm okipe nou menm. Ou konprann? Ti lajan sa Dimitri Vorbe avèk Reginald Boulos ba nou an, l ap koke nan gagann nou, m di nou sa deja. Lajan sa Don Kato pran. Lajan sa Don Kato pran. Ou konprann mwen? Lajan sa Don Kato pran. Nenel Cassy. Lajan sa André Michel pran. E ke yo gentan kouri bay Pierre Esperance ladan l. E ke pou yo di konsa e mwen ki tiye ti gason e nan baz mwen li te ye, e ke nou ki fè tiye tifi a. Mesye nou pap ka kole tande. Nou pap ka kole. Ou wè sa m di nou? Menm kole nou pap ka kole. Ou konprann? M pap menm okipe nou menm. Men, Morvan, m ap di w sa mwen menm, pou vòlè yo te mete w deyò akademi. Si bagay sa Dimitri Vorbe voye w fè a twò piti, li pap pase, li pap kenbe. Nou panse m ta pral remèt, nou panse m ta pral remèt ti gason an pou n te touye l, epi pou n te lage chay la sou do m. Ou konprann? Sa pap pase. Zokòt filozofi kòman w ye pwomosyon? Tout bagay anfòm? Ya bouke w poze, Patricia Jeanty, tout bagay anfòm. Ou konprann? Nou genlè panse kòmsi m ta di nou peyi sa e pou nou l ye, tout moun pè nou, nou ka fè tout moun sa nou vle. Morvan e pou vòlò w te deyò akademi. Ou tande? E pou vòlò w te deyò akademi. Ou pa anyen. E ti bagay sa w ap fè la pa ka briding Jenèf. Jenèf an fanmi alye mwen youn mwen tout pi soude ke jamè. Ou tande? Nou pi soude ke jamè. Ou konprann mwen? Bagay sa yo. Ala koze. Nou pa wont, nou pa wont, yon jenn timoun konsa mouri, nou gen pitit tou, yon krim odye konsa, tan pou nou ede lajistis, tan pou nou ede lapolis fè travay li, pou yo jwenn moun ki fè krim nan, e ke se politize n ap politize l. Nou pa wont. Ou pa wont Morvan, kòm vòlè pa konn wont, ou pat ka pa vòlè vre. E pou vòlè yo te mete w deyò akademi. Ou konprann? Gen moun ki di men Babekyou, Babekyou an chè e an os. Babe an chè e an zo. Nou pa ka fè m pè anndan peyi a, m di nou sa deja. E Morvan nou pa ka kraze Jenèf. Ou menm a Dimitri Vorbe twò piti. Ou tande? Lajan sa a w ap manje li p ap ka itil ou anyen. Vòlè. Ou konprann? Ap travay a Dimitri Vorbe vin ap. Nou pa wont? Nou pa wont? Nou ta wont. Nou ta wont on jenn tifi mouri konsa, nan kondisyon sa. Tifi an mouri nan kondisyon sa l mouri an, nou pa wont. Ayisyen toupatou, ou menm la sou Messenger, Ayisyen toupatou ap di Jimmy poze. Ou sot ekri m sou Messenger, w ap di m ou pa tiye manman ti nèg la. Nou genlè fou. Ou konprann? Nou genlè fou. Pa touye manman ki ti nèg. Dèlma 6, ban m moutre nou. Dèlma 6, m pa janm okipe nou. M toujou di nou moun Dèlma 6 kanpe an granmoun epi n ap tann nou. Dèlma 6 mwen ye la wi. Dèlma 6 mwen ye. Ou konprann mwen? Men lari, men lari Dèlma 6. W a tande sa Morvan di. Morvan di m pran manman an. Morvan di m pran manman ti gason an. Manman Kiki Obed. E ke nou kenbe l Dèlma 6. E ke pou nou touye l. Men Dèlma 6 wi. Wè, wè, wè bò lakay mwen ki kote pou gen kidnaping men li. Men Dèlma 6 wi bò kyè. Morvan ti vagabon. Ou wè m te antre nan manman w. E lè m vin wè se yon nèg sal ou ye wi. Men li, men Dèlma 6 wi Morvan. E la, e la yo sere, e la yo sere manman Kiki Obed la. Ban m pase nan tout zòn nan avè w, moutre m ki bò. Vakabon. Moutre m ki bò yo sere l la. Bò lakay mwen an, la a Dèlma 6 la. Kote yo sere l la. Nou pa wont? On jenn timoun konsa mouri tan pou n ede lajistis fè travay li pou yo jwenn moun nan. Kounye a e politize nou politize l men bò lakay mwen. Ki bò la yo? E la, la. E la yo men ni. Reponn mwen non. E la yo men ni, la yo. E la, e la yo sere, e la yo sere, yo se, comment vas-tu? Ça va? Enben ok. Al pran liv ou wi. Men bò lakay mwen wi. Men ni. Montre m non. Kòm mwen menm, kòm mwen menm, m di w sa Morvan. Kòm mwen menm m se yon pa pè chay. Ok, ban mwen tounen al kouche. Kòm mwen menm m se yon pa pè chay, mwen menm m ap di w sa deja, mwen menm m pa janm pè. E tout sa n ap fè yo e bounda nini. Bounda nini n ap kanpe goumen avèk nou. Ou tande? M pa konn vòlè menm jan avè w Morvan, e vòlè w ye. Ou gen dosye vòlè, m pa gen dosye vòlè. Ou konprann? W ap pran pòz di moun gang, pa gen gang pase w Morvan. Èske w konprann? Pa gen gang pase w, pa gen vòlè pase w. Ok? Vakabon. Al pran kòb lan men Dimitri Vob. Ala koze. Bagay sa pap pase. Gade yon ti bagay politik sa yo nap fè a. Se politik sa yo nap fè. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Fè ti politik, vin ap chache dosye met sou do moun. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Panse sak politik la. Pran non moun, pran non moun, ou konprann mwen, vin ap bat pou n lage chay sou do moun. Nou pa wont menn, nou pa wont, yon krim konsa, yon krim konsa ki ta dwe revòlte nou, e sa k fè m pap janm pa goumen anfas nou. Ou tande? M pap janm pa goumen anfas nou. On krim, on krim konsa, on krim konsa, pou nou pran l pou n ap politize l, pou n ap chache lage l sou do moun, n ap lage l sou do Jenèf, paske Jenèf pa pou nou. M te voye Dimitri Vob. Morvan, m pa t voye Dimitri Vob al pran kontra mwen. Lè Dimitri Vob t ap bwè chanpay avèk Jovenel, m pa t konnen. Jodi a mal pase yo koupe kontra blakawout Dimitri Vob, ok li envesti kòb li nan ou, ou pou fè vye djòb sal la pou li, ou mèt fèl. Ou tande? Ou tande Morvan? Ti vòlè, ti gang kokorat. Mesye mete m yon bagay m siye figi m. Ou konnen m ap swe, m ap pale anpil. M ap swe, ban m yon bagay m siye figi m. Pa retire mayo sou mwen menn. Bonswa, m okipe wi, met sa la, atansyon. Ou mèt mete l la. Ou konprann? M pa gen tan pou m ap reponn moun anba live mwen. M di sa deja. Depi yon moun vin joure anba live mwen, m pa gen tan m reponn ou. Ou konprann mwen? Lajan sa Dimitri Vorbe peye nou an, gade, li pap pase. Ou konprann? Ti vagabon an. Ti vòlè tankou Morvan, vin pran plas. Li toujou gen yon chinwa. Yon chinwa di l, manman ti nèg la nan men l. Vòlè. Egare. Nèg sòt kote w ye. M tande w jounalis la, ki sa w jounalis lan? Ou konprann? Nan kisa? E bagay, Ayisyen tèlman sou moun, gen bagay mwen nèg ap ekri anba pòs mwen la, e paske mwen nèg la sou moun ki fè l ekri l. On Ayisyen tèt grenn mwen e sa m pèdi nan bagay blan. Sou moun k ap ekri m ki moun ki prezidan ak ki moun ki pa prezidan. Sou moun. Ou konprann? Ti vagabon. Ou wè Morvan nan panse l son afè. Ou pa yon merd Morvan. Ou tande? Ou pa yon merd. Ou pa yon merd. E mwen k di w sa ankò. Sa w ap fè yo la pa ka briding G9. Ni ou di, ni ou ni Dimitri Vob. Nou pa ka briding G9. Ou tande? Nou te sipoze wont. Yon jenn ti demwazèl konsa mouri nan kondisyon sa l mouri a. Nou panse, nou panse kòmsi lè nou pran Kiki, nou ta pral touye Kiki, enben nou remèt li ba nou. Nou remèt li ba nou, menm pichkennen nou pa pichkennen l. Menm pichkennen nou pa pichkennen l pou nou pa al touye l, pou nou te di konsa e nou ki te fè l fè zak epi nou bay li. Bann vagabon. Ou pa wont? Men depi lè w te wè m te antre nan manman w lan, w te wè m bat pon pou moun. Ou konprann? Ou te wè m bat pon pou moun. A m te wè e vòlò ye, vagabon ye. Men men, m di w sa ankò. M di w sa ankò. Goumen pou chanjman peyi sa e li menm n ap fè. Ni ou, ni Don Kato. Ni ou, ni Don Kato, Dimitri Vorbe bay kòb la. E ou konprann mwen, pou nou fè dosye sa. André, Mèt André Michel, e Nenel Cassy, nou menm ki pran kòb sa yo nan men Dimitri Vorbe. Nou panse nou pral ka fè met dosye lanmò ti pitit sa a sou do m, nou chire. Anyen pa ka briding mwen. Anyen pa ka briding mwen. E, n ap bat pou met lòt dosye sou do m wi. Met dosye pa met dosye, mache pou n mache pran m. Ou konprann? Bann vagabon. Ou konprann mwen? Gen nèg ki tèlman sou moun nan lavi, ou mande w kòman nèg a fè sou moun konsa. Ou konprann mwen? E mon frère, se vre wi, e seul le silence est grand, m aksepte l wi, men pafwa fò w fè yon ti pale tou wi. Ou wè la m ap fè yon ti pale. Ou konprann? Pafwa fò m fè yon ti pale. A di mwen ay. Non men menm se Ayisyen toupatou, yon nèg ki rele tèt li Ayisyen toupatou ki poste yon bagay Morvan ekri, Morvan di manman ti gason an nan menm e ke nou kenbe manman ti gason an e ke pou nou di ti gason an si l depale e ke nou ap touye manman l. Bon mesye banm di w, nou te gen misye nan men nou. Nou te gen misye nan men nou. Si nou te gen yon bagay pou nou te wè a misye, si zak misye fè a e nou ki te voye l fè l, oubyen misye te nan baz nou. Si se te yon nèg ki te nan baz nou, nou konn misye te nan baz nou. Nou ta bann li tou sèf misye yon kote n fini. Nou ta bann li tou met misye yon kote epi nou fini. Bon wè nou pran l, ou wè nou remèt li bay lapolis, ou wè yo kite l nan sou komisarya yo pat janm al pran l. Kite yo te kite misye nan sou komisarya yo pat janm al pran l epi yo te ka touye l wi. Lè yo tap bat pou m te ba yo lan sekrè a, E touye yo te bezwen touye l wi paske kòb Dimitri Vorbe bay Don Kato bay Nenel Cassy li bay Mèt André Michel kòb e sak fè yo gentan bay Pierre Esperance kòb Pierre Esperance kouri di e mwen k tiye tifi a kounye a mèsenè sou Facebook yo yo peye mèsenè sou Facebook yo la kounye a se mèsenè sou Facebook yo kap frape m kounye a la kap di konsa e ke ou tiye tifi a ou te sou se lòt bò epi yo itilize vòlè k rele Morvan nan yo te mete l deyò akademi pou vòlè. Epi se vòlè yo rele Morvan nan, kounye a yo itilize, e ke pou Morvan li menm, vin ap di konsa, e ke m tiye tifi a, men kounye a l poste, m pran manman tifi a, m sere l, m sere manman tifi a, manman ti nèg la, lakay nou, e ke kòmsi nou di si ti nèg la depale, n ap touye l. Bon e dòmi m pral dòmi, nou wè m kouche. Epi wè m kouche m di a bon fon pale a Morvan. Ayi yon ap di m a fè silans. Men a e pa tout tan pou m fè silans, fò m fè ti pale tou menn ou konprann. Morvan ou wè jan m kouche lakay mwen menn, m kouche menn, m saj menn. Ou konprann? M saj. M konnen ou pa ka kole sou mwen Morvan. Ou pa ka kole sou mwen. Ni ou, ni Dimitri Vorbe, ni Reginald Boulos, ni Don Kato, ni Nenel Cassy, ni Evalia Beaupère, nou p ap ka kole. Epi wè, m di w sa, Morvan. Wè, wè pla menm. Ay, si w ap gade pla menm, men w pa wè dèyè menm non. Sa w konn wè a e pa sa l konn ye. Bann egare. M di w deja, w sonje w t ap pale avè m te di w kolangyèt manman w Morvan. Sonje? Ou sonje m te antre. Ou sonje m te antre nan manman w Morvan? Ou konprann? Ou sonje m te antre nan manman w? Ti vòlè a. Ou sonje m te antre nan manman w? Paske w t ap vin ranse. Ou konprann mwen? Misyon w se sa l ye. Misyon Morvan se kraze G9 paske Dimitri Vorbe twouve ke se G9 ki fè yo pa ka fè mobilizasyon, ki fè yo pa ka voye Jovenel ale. Kounye a Dimitri Vorbe bay Don Kato kòb e ke avèk Nenel Cassy, avèk André Michel, yo bay Pierre Esperance lajan pou yo met dosye tifi a sou do m. Kounye a yo gen Morvan ki melanje a yon ekip mèsenè sou rezo sosyo yo pou ki ap poste foto m, di se mwen k tiye tifi a. Men plan an kisa l ye? Li pa lòt bagay. Men m di Morvan sa, byen kote m al kalkile Morvan, ou pa ka kole sou djaz la. Ou tande yo chante ti chante sa. Pa kole sou djaz la, piga w kole. Pa kole sou djaz la, pa kole. Pa kole sou mwen, tout kò m se zo. Pa kole sou djaz la, piga n kole. Pa kole sou djaz la, pa kole. Pa kole sou mwen, tout kò m se zo. Morvan met gwo bout sou ou tande ti vòlè. Kòman vòlè w konn vòlè? Ou konprann? Ou pa nèg ki janm travay nan lavi w pou posede anyen, sinon ke vòlè w vòlè. Vòlè, chat mimi myaw. Zenglendou. Ou konprann mwen? Ap vin di o, o, o m sere, o m sere, o, o, o m sere, o m sere, m sere. Manman tifi a zenglendou. Konn kote m sere manman tifi a? Chat mawon. Ou pran kòb nan men Dimitri Vorbe e ke pou ap vin destabilize peyi a la? Ou konprann? Non mwen di sa deja wi frèm. Mwen di sa deja wi. Morvan, Morvan se sa l gen bezwen fè. Se sa l gen bezwen fè, ou konprann mwen, pou mete goumen nan G9. Lè l wè sa pa ka mache kounye a la, ou konprann mwen, l ap bat pou l met dosye ti demwazèl la ki mouri, ki mouri sou do m. Men se Dimitri Vorbe, Reginald Boulos ki dèyè konplo sa a. Paske jounen jodi a, G9 an fanmi alye man youn manyen tout, yo di e pou Jovenel e gwoup sa ap travay. Paske w konnen, bagay la men kijan l ye. Nèg yo, si pa t gen G9 an fanmi alye, yo t ap bay André Michel yon 500 mil dola ameriken. André Michel t ap chanje 100 mil dola ameriken. Epi, 100 mil dola ameriken, l t ap voye kòb nan tout geto yo pou fè mobilizasyon. Lòt 400 mil dola, l t ap separe la Don Kato, Nenel Cassy, kòman, Nenel Cassy, Don Kato, e gwo kochon k rele André Michel la. Epi yo t ap voye ti monnen nan geto a pou met moun nan lari pou fè dezòd pou yo. Jodi a G9 an fanmi alye di nou pap goumen pou nèg sa yo vin pi rich pandan madanm yo a pitit yo aletranje. Kounye a lè Dimitri Vorbe te gen kontra blakawout li nou pat konnen. Lè Reginald Boulos te gen pil kòb li nan men l nan Lona nou pat konnen. Jodi a lè bagay la mal pase pou yo a Jovenel epi nou deside nou pap goumen pou nèg yo. Ebyen men sa k fè yo met nèg sa yo nan kò nou la wi. Moun ki pa konprann goumen an yo pa konprann li. Morvan ou pa ka kole sou mwen Morvan. Vakabon, nèg sal. Ou pa ka kole sou mwen, vòlè. Ou konprann? Mesye, wa sonje m di nou m live? Wa sonje m di m live? Morvan pa gen anyen de bon l te ka fè. Ou konprann? Kisa de bon ki ka sòti de Morvan? Hein Morvan, kisa de bon ki ka sòti de ou? Nou sa menm a tout vòlè pa yo, nou pap janm ka kole sou mwen. N ap ranse. Kole sou mwen. M lakay mwen, m lakay mwen pou vakabon an rete l di, pou vakabon an rete l di, o nou kenbe manman, o nou kenbe manman an, nou kenbe manman an, manman ti gason an, nou di si ti gason an pale n ap touye l. Ou konprann, vòlè. Pa ta ka lòt bagay ke vòlè. Paske depi nèg nan vin radote anba pòs mwen la, m ap bloke w. Nèg ki sot kote w sòti w vin ranse anba pòs mwen la, m ap bloke w. Al anba pòs vòlè parèy nou, èske zanmi nou m ye? Pa vin ranse anba pòs mwen. Mwen m wè m pa renmen nou, ou wè se m konn wè m anba pòs moun ap drive. Depi yon moun anba pòs mwen, e moun mwen. Ou pa moun mwen, pa vin radote anba pòs mwen. M pa bezwen moun ki pa, menm si a zanmi m mwen pran pa. M pa sou moun menm jan avè nou. Antouka, Morvan, e m ap di w sa deja, ou pa ka kole sou Jenès. Lajan Dimitri Vorbe ba ou an, e ke manje lajan an, e fè travay ou, men ou p ap ka kole sou Jenès. Ou menm avèk pil ti vòlè sou rezo sosyo yo ki ap kreye fo kont pou ki vin ap radote la. Ou konprann? Nou p ap ka kole sou Jenès. Ok? Nou p ap kapab. E chak lè, chak lè nou konnen pou nou fè mòd bagay sa yo, nou vin fè m vin pi frajil. Chak lè nou fè bagay sa yo, nou vin ban m plis fòs pou m goumen anfas nou. M p ap ba n manti. W ap gade pitit yon malerèz mouri konsa, yon krim, yon krim, yon krim sal konsa, pou nou ta met tèt nou ansanm jodi a pou nou gade, pou nou wè kot krim nan sòti, pou nou chache tout laverite, pou nou konnen ki moun ki fè krim sa, e ke pou moun sa peye pou zak sal sa l fè a. Kounye a n ap vin bat pou n lage l sou do moun pou n fè rezo politik, jenès. Men alon jenès sa n rayi. Dimitri Vorbe lè w t ap bwè chanpay, lè w t ap bwè chanpay a Jovenel, Jenèf te la, kote nèg Jenèf te ye? E Dimitri Vorbe, e nou menm ki mete w nan kanpe lwen? Nou te voye w vòlè lajan moun pou nou? Nou te ba w vòlè pou nou Dimitri? Kounye a mò pran 2 goudon mò lage nan men Morvan pou Morvan ap kimen. Morvan e kimen w ap kimen tande. Kimen w ap kimen. Ou tande Morvan? Kimen w ap kimen. Mwen, m pa sou Morvan non, m wè anpil moun ap voye videyo misye a ban mwen. M pa sou misye, e, si m bezwen pale a Morvan, m ka rele Morvan dirèk. M konn pale a Morvan, m vin wè Morvan e, se yon kokorat li ye, m tou pa ret sou Morvan. Ou konprann? E, men nèg ki rele tèt li, Zakaile a, wi. Bon, Zakaile sa, Zakaile sa, e li pran foto pitit on ameriken li mete foto pitit moun nan kòm foto pitit pam. Wè jan nèg yo mechan menn. Li pran foto pitit moun nan wi, li mete kòm foto pam. Men Zakaile ou k fou monchè. Ou konprann? Ti vòlè. Li fo. Bon ou di w, ou fon fo kont, ou fon fo kont, ou pran foto a video rechèch yo met dèyè m nan ou mete kòm foto pwofil ou. Vakabon, ou wè m ka pè nou? Nou lach! Nou lach! Se sa k fè m kanpe jan m kanpe a. M wè nou pa gen kran vre mwen. M wè se makak n ap fè, m wè nou pa gen kran. M di a yon ekip lach monchè. Ou konprann? M wè nou twò lach monchè. M di a nan ekip lach, nèg yo pè ap fè moun pè. Sou rezo sosyo, kreye, kreye, kreye fo kont epi vin radote. Ou konprann? Menm jan yo pran ti vòlè, yo pran ti vòlè k rele Morvan nan, ou wè Dimitri Vorbe ba l kòb. Pou moun ki pa konnen Morvan ap travay pou Dimitri Vorbe. Ou tande? Moun ki pa konnen, moun ki pa konnen, Morvan ap travay pou Dimitri Vorbe, pou Don Kato, pou Nenel Cassy, pou gwo kochon ke rele André Michel la. E sa k fè nan kòb Dimitri Vorbe bay avèk Reginald Boulos lan, nèg yo gentan bay Pierre Espérance ladan l. Ou konn ti Pierre chat, ti Pierre vòlè, depi kote k gen lajan li p ap fè bak. E Pierre Espérance gentan pran kòb pa l, papa vòlè a, li gentan di e mwen ki tiye tifi a. Epi, yo itilize ti vòlè sou rezo sosyo yo, ti vòlè tankou Zakaile, ou konprann? Yo itilize ti vòlè tankou Zakaile, yo itilize seri de lòt ti vòlè ou wè k ap vin pale anba pòs mwen an la, pou ki ap pran foto m, pou ki ap poste, ou konprann mwen, pou ap pale tenten. Men sa yo pa konnen, bagay sa yo pa fè je dèf an fanmi a li ye, manyen youn manyen tout, li pa fè nou ni cho ni frèt. Ok Bagay sa yo pa fè nou ni cho ni frèt. Ou mèt ban mwen m live man. Kanpe la ou pa parèt nan live lan granmoun. An granmoun. Yeah. Mèsi man. Bon, autre chose la, m pral ale wi la. M gen bagay ki, m gen bagay enpòtan pou m regle. E m fin reponn Morvan sou moun k ap vin ekri anba, yo, avanse non man. M wè m live, m wè bagay, w ap tann mwen fini man. Sou moun k ap vin pale anba live mwen yo, k ap vin joure yo, m pa ret sou nou, ok? M pa ret sou nou, m panse mwen gen lòt bagay m pral regle ansanm avèk mesye m yo, ou konprann mwen, m pa ret sou nou la. Ou konprann? E Morvan, e pran kòb la nan men Dimitri Vorbe, e manje l, men w p ap ka kole sou Jenèf. Epi Dimitri Vorbe ou menm, kòve w ap fè, ok? Kòve w ap fè. Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout, nou pi soude ke jamè. Nou pi soude, ou konprann mwen, nenpòt sa k pase dyalòg. Sa n ap ret tann nan p ap gen, p ap gen goumen nan Jenèf. Epi nou met tèt nou ansanm n ap tann sa k ap vin pou nou an. Ok? Epi sonje yo te mete w deyò akademi e pou vòlè yo te mete w deyò akademi Morvan. Bon. Morvan ti vòlè, ti gang. Babe a pa ka pè, ok Morvan. Men granmoun sou ou. Men granmoun sou ou konnen m pa ka pè w. Mezanmi, e kouche m te kouche, epi yo voye yon bagay Morvan poste sou paj Facebook li. Nou konnen m pa swiv vakabon konsa. Ou konprann? Yo voye yon bagay ban mwen kote misye poste l di manman ti gason, manman Obed nan men m, Dèlma 6, e ke mwen kenbe manman Obed, e m di si Obed pale m ap touye l. Ou konprann? E m pa reponn lòt ti vòlè k ap pale tenten anba live mwen an non. Mwen, e dayè live la e pou Morvan li ye. E Morvan konnen m abitye antre nan manman l deja. Li konnen m konn ap pale, li konnen m konn ap pale sou telefòn epi l di m, gyèt manman w Morvan. Epi aprè l rele m li di la, l gen lè sou m a pale avè w aprè lè l retounen rele m ankò m di pou m ka retounen gyèt manman w ankò Morvan mwen. Ou konprann? Epi tèt glas la, Morvan konnen ke nou pa konn pè moun nou menm. E byen rapid la, byen rapid e yo pe yon pil ti vòlè. De Simon Dieuseul rele yo mèsenè. Yo pe yon pil mèsenè sou rezo sosyo yo la pou ki vin ap radote. Ou konprann? Bann chimè. Nou poko rayi m. M ap fè n rayi m. Bon, men nèg ap di m fou nèt. Nèg k ap di m fou an, bon, mwen k ap fè n fou. M ap fè n raje. Ou konnen. Chache dosye, met dosye. Sa ap briding mwen. Sa ap briding mwen. Chache dosye, met dosye. Ala piti gen kouraj e Barbecue sa mesye. 2 zan e depi m ap sibi konsa epi m kanpe pi djanm. Bon nan premye ane yo m te nan premye ane yo m te pran frap. Kounye a gade lè m pran frap yo m vin pi anraje. Epi m toujou chita m ap tann nou. Wè la, m ap tann yon dat, m ap tann yon dat la, e dat sa m ap veye. Pou m fè n kite soumoun. Pou m moutre nou. Pou m moutre nou tande. Pou m moutre nou. Bann vòlè. Don Kato a pran kòb, Don Kato a pran kòb Nenel Cassy, André Michel la, nou pran kòb pou n destabilize peyi a, pou vòlè k rele Dimitri Vorbe la ka tounen la, pou l vin gen pil kontra blakawout li, vin fè pil milyon l. E sa nou bezwen? Gon nèg ki di nèg yo fè Babekyou fou wi. Bon e mwen kap fè l fou l fè m fou. Alè gen bagay serye nan demann egare. Ou chèf, ou chèf ap jere tout afè lan granmoun, m tande nou fè l fou.